Bon, jodi a la, m pote yon lòt stil videyo pou ou. M di w sou kanal sa, man, si w poko abòne avèk kanal sa, se fè l kounya, kite yon like. Jodi a la, m pral montre w kòman ou ka Etazini, ou nenpòt peyi, epi madanm ou byen lwen, epi w ap gade tout mesaj li, tout sa l ap fè, e ou ka ekri pou li, san li menm li pa menm ekri, ou fè repons pou li, ou bloke moun ou vle. But tout sa yo w ap ka fè sou WhatsApp madanm ou. M pral montre w. E si w poko abòne, but m pa kwè bèl konte yo, e bèl videyo sa yo, e yo pa merite yon like. Ann ale pou n wè. M vle w ale nan Play Store. Ban m montre w avan. Ban m montre w. Wè, men WhatsApp m itilize mwen menm. Wè, e menm jan ou menm ou gon WhatsApp ou itilize, ok? Ay, WhatsApp ou itilize a, e pa li. Ou pral bat pou w telechaje yon lòt WhatsApp, ok? M prale nan Play Store. Epi, m ap ekri WhatsApp. WhatsApp. Wè, li gentan moute, m ap pran sa anba. Ok, m ap enstale WhatsApp sa. Ok? M ap enstale li. M ap enstale l. Ok, l ap telechaje. Swiv avèk atansyon, li byen senp. W ap wè, epi al fè esèy la, w ap wè jan w ap li tout mesaj mennaj ou, san l pa konnen. San l pa konnen. Gade estrateji a pou w wè. Ok, l ap enstale. Men ni. Sa m pral montre w la, se yon bagay ki trè senp. Depi w ap annik fè l jan m fè l la, epi sa w tande a, baton dan laklas. Ok, men pa kite madanm nan konnen, ou konprann, paske l ap di w kote w jwenn bagay sa, di l konsa, se sou kanal Ria m jwenn li. Ok, l ap enstale, l ap enstale, m bezwen l enstale pou m montre nou sa n pral fè a. Ayayay. Li pran ti tan, timoun. Li pran ti tan e fò m montre nou estrateji a. Fò m montre nou li. Baton. Bon, n ap ouvri l. N ap ouvri. N ap ouvri. Wè, kounye a la, lè n ap peze kontinye. Kounye a, kisa n pral fè, timoun? Kisa n pral fè? E w ap mete nimewo telefòn mennaj ou a. Ok? Nimewo telefòn mennaj ou a. Pa egzanp, mwen menm, m Brezil. Wè, m ap chanje sa yo, paske se yon nimewo telefòn Ayiti m ap mete menm pou m montre nou. Ou chanje sa yo, wè, m ap chanje. Wè, pa egzanp, m ap chèche, m ap chèche, wè, Ayiti. Ok? M ap chèche Ayiti. M ap chèche Ayiti. Pou l ka ban mwen kòd Ayiti a. Ok? Se kòd Ayiti a m bezwen paske se yon nimewo telefòn m ap mete. M ekri Ayiti si m jwenn li. Men la, ok. Men ni timoun. Baton. Kounye a la, men kounye a m ap mete nimewo telefòn Ayiti a. Mete sa la, sa la, sa la, sa la. Epi w ap peze avanse. Èske nou wè sa m fè a byen? Se yon bagay ki trè senp li ye. Pa egzanp, ou Etazini, pa egzanp, si m Etazini, mennaj mwen, li se Brezil. Ok? E m ap mete, e m ap chèche, e peyi a, m ap chèche Brezil pou yo ka ba w kòd lan, e pou w mete nimewo a. Ou konprann? Li senp. Apre sa, w ap peze avanse. Ok? E kounye a la, Ok? Kounye a la, e yo, y ap voye yon kòd, y ap voye yon kòd bay nimewo sa. Kounye a la, ou pral bat pou konvenk fi an pou di, a, e yon lòt bagay, y ap voye yon kòd ba ou, e bat pou pran kòd la, pou voye ban mwen. Kounye a, depi ou fin konvenk li cheri doudou, bra mare, bra mare. L ap annik voye kòd la ba ou, epi sa w tande a la, ou annik antre kòd la la dirèkteman, sa w tande a, boum! W ap li tout mesaj mennaj ou, ou prale sou paj li, pa egzanp se 2 WhatsApp w ap vin genyen nan telefòn ou. W ap wè sa se WhatsApp mennaj ou, epi lòt WhatsApp pèsonèl ou, ok? Epi sa w mete, sèlman ou mete kòd lan, paske pou le moman, mwen menm sa k fè m pa fè l pou ou la, pou ta wè, e nimewo m mete a, e moun nan pa disponib pou m te moutre w kòman. Annik mete kòd la epi ou asepte l epi baton dan la klas tout sa w wè m di w yo w ap jwenn pòtinite tout sa w ap fè nan WhatsApp ou a w ap jwenn posiblite pou fè menm bagay la nan WhatsApp pa l la tou ok. Se te videyo a sa m panse w ap abòne avèk chanèl la pou m pote plis bèl bagay pou ou sa se yon bonm mwen pote pou ou mwen menm m pa pot move bagay menm se m pa vin pou lapè menm se gwo bagay m pote sèlman. A la pwochèn.